Wi, men pwojè machin nan. Men li. Nou te gentan fè pwojè avan ke nou kòmanse reyalize l. Pou kounye a, li prèske fini, pwojè sa prèske fini. Sa se machin nan de pwofil. Ok. E sa se machin nan de fas. E sa ki bèl nan pwojè yo, se sa, sa, ok. HCD. Machin nan ap rele HCD, Haitian Can Do, Ayisyen yo ka fè. Wi, nou ka fè, si nou vle. Ok, si nou vle, nou gen konviksyon, disiplin e detèminasyon. Nou kab. Ok, sa e pwojè machin nan. Yon machin 110 cc, 100% ayisyen. D'une part, 100% ayisyen. E sa se yon lòt pwojè ankò. Se yon pwojè vantilatè. E yon vantilatè rechargeable. E men batri an, sa e sistèm batri an. E men vantilatè la de pwofil. E men vantilatè la de fas. Ok, sa ki enpòtan ladan an, kòm m toujou di l, se li menm. HCD. HCD vantilatè sa an anglè. E vantilatè a li gen pò USB pou chaje telefòn. Sa e kote pou limen vantilatè la, e kote pou ba l volim pou ogmante vitès vantilatè la. Sa se yon pwojè. Li poko kòmanse, men tout pyès yo la. Jis depi nou, lè nou fini a pwojè sa, oubyen nou prèske fini, n ap lanse pwojè sa. E pa sèl pwojè sa yo, gen yon lòt pwojè ankò, pwojè ki fini, men kaye pwojè nou. Ok, men step by step, m pa konnen si anglè a bon, men n ap fè efò, wè, ACD, ACD, ok. Sa e pwojè batri a ke nou fè a. Pwojè batri ke nou fè a, yon batri 100% ayisyen ki fèt avèk dlo sale oubyen dlo lanmè. Nou gen dwa panse e pa vre, ok? Men li, 100% ayisyen. Yes. Sa m renmen nan sa li menm, se sa. Se sa menm, wè. Sa, yeah. Se sa m renmen nan sa. Ok? E gen lòt pwojè ki fini deja, nou poko ap prezante yo kounya. Tankou pwojè sa. Sa se yon motè 100% ayisyen e vrèman pwisan. Yon motè vantilatè. M pa konnen si w ap byen, m pa konnen si w ap byen wè l. 100% ayisyen. E si w bezwen wè motè sa ki an fonksyon, ou prale sou chanèl YouTube nou an, Haitian Can Do, al sou YouTube, make Haitian Can Do. E sou menm YouTube sa, nou montre w kòman pou fè batri sa de A a Z. Ok? Se pa mwen, men se nou. Haitian Can Do. Ayisyen yo ka fè. Mèsi.